Salut tout moun, byenveni sou chanèl pa w la ki se Lelene's Choice. Mwen pote yon nouvo tretman jodi an pou nou ki se yon tretman ki trè efikas. Sa ke w ap bezwen pou kapab fè tretman sa, ki se yon tretman pou bouste immune system ou, yon tretman ki kapab anpeche viris avèk tout sòt de maladi ki egziste pou antre al chita anndan w pou koz ou malad epi pou koz lanmò w. Premye bagay ke nou bezwen, nou bezwen safran. Mwen kale l se rezon ki fè ke nou wè l koulè sa. Pa egzanp mwen genyen youn la, sa se safran. Mwen pa kite li avèk po a, mwen retire po yo. Epi dezyèm bagay ke nou bezwen, nou bezwen sitwon. Jan ke n ap gade an la, sitwon an gentan rache. Paske m pa vle pèdi twòp tan ansanm avèk nou nan videyo a. Epi twazyèm bagay ke nou genyen, nou wè ki la, ki se yon jenjanm. Jenjanm lan li vrèman bon. Epi katriyèm bagay ke nou bezwen se siwo myèl. Nou pral pran bagay sa yo, nou pral melanje yo ansanm. So avan ke m montre nou melanj lan, mwen pral pran jenjanm lan, sa m ap fè, m ap graje l. So nou wè nou gen pati sa pou rape, but m p ap rape l, m ap graje l pito nan ti jou ki pi piti yo. So, m ap graje jenjanm lan. M bezwen pou jenjanm lan graje vrèman fen. Se pou sa mwen chwazi ti dan ki pi piti yo nan graj lan pou ke m kapab graje jenjanm lan. Epi lè ke m fin graje jenjanm lan, nou pral wè sa ke m pral fè ansanm avèk li. Lè n ap fè remèd sa, sa n ap fè, n ap mete yon bèl bout jenjanm ladan. La nou wè, jenjanm lan fin graje. Kounya la, jenjanm nan fin graje la, sa m pral fè, m pral mete li nan yon veso. Sa se jenjanm lan ke m graje, nou wè tout ti dlo yo ladan l la. So m ap kite li la an rezèv. Epi lòt bagay ke m pral montre nou se safran, kòman ke w graje safran. Men safran an li menm pou l graje, m p ap pran l avè men m konsa. Paske se yon bagay ki vrèman tache ke l ye, mwen itilize yon gan. Epi nou wè sa, se ladann mwen te graje jenjanm lan. Epi m ka still graje l sou li. Ou pran safran an, ou graje l. Lè n ap graje, asire ke gan an pa rache nan men nou. M fin graje safran epi nou konnen la sa se jenjanm lan. Epi sa ke m ap fè, mwen genyen siwo myèl mwen la. Mwen debouche li, epi sa ke m pral fè, m pral ajoute safran avan. Ok? So, m mete sa. Epi apre m fin ajoute safran, m pral mete jenjanm lan. Ok, m mete jenjanm lan kounye an la, sa m ap fè, m ap peze l pou yo ka desann. Ok, m melanje yo ansanm pou ke yo desann anba. Asire ke w melanje tout ansanm. Ok, so la kounye an la, ou melanje ni jenjanm lan, ou melanje la kounye an ni jenjanm lan, ni safran. Sa se fason ke li gade. Kounye an la sa ke w pral fè, ou pral pran sitwon, ou mete l, ou pran sitwon, ou mete l nan siwo myèl lan. Ok? Epi ou peze yo desann. Wè sitwon yo a tout grenn ladan yo. Ok. Ou peze yo desann nan jar. So guys, Jan ke nou wè mwen montre nou an, se konsa. Ok? Safran an ladan li, jenjanm lan ladan l, epi ou mete sitwon ladan l. Si n ap gade, nou wè sitwon yo la, men kòman ke yo ye anba l. Ok? Kounye a la, sa ke w ap fè, w ap kite melanj 4 bagay sa yo konsantre ansanm. Lè m di konsantre, w ap bouche l. Ok? Ou bouche li. Epi lè w bouche l konsa, sa w ap fè, w ap kite l fè 5 jou deyò. Apre 5 jou l fè deyò, w ap mete l nan frijidè pou 5 jou ankò, fè 10 jou. Lè nou kite l fin repoze pou 10 jou, nou prale, n ap pran yon kiyè. Ou pran yon tas dlo tyèd, yon kiyè ladan l ou mete nan tas dlo tyèd lan, mwen pa di dlo cho. Epi lè ke w fin mete l ladan l, ou bwè l. Ou ka bwè l chak maten, ou bwè li oubyen 3 fwa pa semèn, sa depan de jan ke w santi sante w. Si w ap touse, ou ka pran l, ou bwè l jan ke mwen di nou an. Yon tas dlo tyèd, ou mete yon kiyè ladan l, epi ou bwè l. Viris nou tande k ap fè aktyalite nan lari an, sa pa pè pou li. Paske kisa ke nou bezwen, moun ki plis ap frape nan sentom sa ke nou tande ki nan lari an, se moun ki genyen imin sistèm yo ki vrèman fèb. Moun sa yo l ap fasil fasil pou antre sou yo. So, avèk sa, li ka bouste imin sistèm ou, kote ke ou kapab santi w fò, li kapab dekrase mikwòb nan estoma w, fè w kapab viv an bòn sante. So, se la mwen kite nou, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade ansanm avèk mwen. Pa bliye guys, pataje videyo sa avèk yon zanmi, yon fanmi, pèmèt ke yo kapab konnen kòman ke yo kapab trete imin sistèm yo, kote ke l kapab anpeche yo pou yo kapab pran yon seri de viris fasil. So, kite nan kòmantè a, fè m konnen kisa ke nou panse, e ou menm ki ap gade ki poko abòne, pa ezite abòne a chanèl lan paske m ap pote plis videyo pou nou toujou. So, mwen di nou mèsi, pase yon bòn joune. Bye guys!